Bonjou, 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 kòman nou ye, kòman nou ye? E DJ Paul, The Twix, ki antre nan kay la. Jodi, jedi 5 out e septanm 2024 la, ki pot boul kraze bòk pou ou, pou n al fè monnen nan bòlèt la. Mezanmi, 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 e pou yè ki te 4 la, bon, ba yo pa t gou jan pou yo te gou. Byen petèt nan prediksyon ke nou te fè sou boul pè yo, nou wè efektivman boul pè nou te di ki te parèt a 100% fè aparisyon. Men fason nou te vle travay la, jiska mentnan li poko retwouve l nan sans nou. Konprann non? Retwouve l nan sans nou paske nou pa ka jwe 6 tiraj pou son sèl lo n ap fè. Sa pa ka satisfè nou. Ebyen, pou maten an la, nou pral foure men nou nan panye a. Pou n al gade sa n ap jwenn. E pou premye grenn boul nou gen maten an la ki pa lòt ke e 79. 79 se premye grenn boul nou jwenn la, nou jwenn li nan tchèk nou kenpòt 4 fwa, nan analiz nou 4 fwa. Ebyen, maten an la nou di n ap jwe avè l, menm si se yon boul ki te fè lapli le bout tan lòtrejou. Pou premye jou dat premye a, nou di jodi a 5 n ap jwe avè l. 79 97 pa neglije mete l nan fich ou. Ebyen, zanmi m, n ap di w ou menm, ou menm ki tonbe sou videyo sa, k ap pran boul yo menm jan avèk nou. E pa neglije like, kapab abòne si w poko abòne, si w fèk tonbe sou videyo a. Ou kapab pataje l bay yon moun epi kòmante. Di kisa w bezwen, si se maryaj, si se loto. M konnen, bon, petèt m ka chwazi e konbine de boul ba w. M ba w fo maryaj. W ap toujou wè m bay maryaj yo, se apwopo de 4 boul ke m bay yo. Konprann non? Men m te ka toujou vin ak ekstra maryaj, sa vle di m vin ak yon maryaj ki andeyò de boul m bay yo, tankou maryaj dirèk, yon maryaj sipriz. Men se kòmantè yo k ap motive m. Enben, pou dezyèm grenn boul nou genyen ki pa lòt ke 05. Mezanmi, nou jwe ak 05 anpil. E jodi a, pou jounen an, 05 se dènye fwa. Paske, e sa m remake, m remake tout boul ki mache ak 05 yo fin tonbe, 05 la revini. E yè swa nèg yo bay 55 la. Si nèg yo vle tire bòlèt lan radikal, sa vle di kote ke lè yo bay boul pè a, yo tou bay radikal li, ki se 05. Ou konprann non? E bon, boul pè ap tonbe, boul pè ap tonbe e kon la, tankou lapli la, nèg yo pa janm bay radikal yo. Ben maten an la, nou pral eseye pou n wè. Men 05 50 nan fich ou. Epi pou twazyèm grenn boul nou genyen, ki pa lòt ke 15, 15 51, zanmi. Sa, 15 51 se trè, trè, trè bèl boul. Paske lè nou pral aji sou, nèg yo te bay 60, dat m te bay 15 lan, e dat premye, m te bay 15, tanpou nèg yo ban m 15, yo ban m 60 ki se imaj li. E men yè swa, men 21 soti, 21 soti kote nèg yo ka ba w 51, pa neglije jwe l. Epi pou fini, pou fini, e nou gen, e ki se 24, 24, pa neglije pran l, jwe l, epi boul pè m wè la se, boul pè m wè la ki pi mechan sou afich sou, pou jounen an la, se 66 li ye, 2 6 kole. Pa neglije jwe, fè maryaj, epi m te ka di w bòn jounen.